Mèsi paske w ap tande Bib ou chak jou. N ap li pou ou nan edisyon 1999 nan nouvo òtograf la. Matye, chapit 11. Lè Jezi fin bay 12 disip li yo tout lòd sa yo, li kite kote li te ye a, li pati, l ale nan lòt lavil peyi a. Li t ap mache bay mesay la, li t ap montre moun yo anpil bagay. Antan Jan Batis te nan prizon, li tande pale travay Kris la t ap fè. Li voye kèk patizan pa l ale mande Jezi: Èske se ou ki moun nou konnen ki gen pou vini an? Osinon, èske nou dwe tann yon lòt? Jezi reponn yo: Ale rakonte bay Jan sa nou tande ak sa nou wè. Je avèg yo louvri, moun ki t ap bwate yo mache byen. Moun ki te gen maladi lalèp yo geri, moun ki te soudè yo tande, moun ki te mouri yo leve. Pòv yo tande bòn nouvèl la. Benediksyon pou moun ki pa jwenn nan mwen okazyon pou tonbe nan peche. Lè patizan Jan yo al fè wout yo, Jezi pran pale ak foul moun lan sou Jan. Li di yo konsa: Sa nou te al wè nan dezè a? Yon nonm pye wozo van t ap souke? Non. Men ki sa nou te al wè menm? Yon nonm abiye ak bèl rad? Ala, moun ki mete bèl rad, se kay wa a yo jwenn yo. Manyè di m ki sa nou te al wè menm? Yon pwofèt? Wi. Mwen menm, mwen di nou, li pi plis pase yon pwofèt. Men sa ki te ekri sou Jan: Men m ap voye mesaje m nan devan ou. Li va louvri chemen an devan pou ou. Sa m ap di nou la, se vre wi. Nan tout moun ki fèt sou latè, pa gen youn ki pi konsekan pase Jan Batis. Malgre sa, moun ki pi piti nan peyi wa ki nan syèl la pi konsekan pase l. Depi sou tan Jan Batis jouk jodi a, peyi wa ki nan syèl la anba gwo goumen. Se moun ki konn goumen k ap antre ladan l. Anvan Jan Batis te rive, tout pwofèt yo ansanm ak Lalwa Moyiz la te pale sou peyi Bondye a. Si nou vle kwè l, Jan Batis se Eli ki te gen pou vini an. Si nou gen zòrèy pou n tande, tande. Ak ki moun mwen ta konpare moun k ap viv nan tan alèkile yo? Yo sanble timoun ki chita sou plas piblik. Youn ap rele lòt pou di l konsa: 'Nou jwe mizik cho pou nou ak fif nou, nou pa danse. Nou chante chante ki tris pou nou, nou pa kriye.' Jan Batis vini, li pa manje, li pa bwè. Yo di li gen yon move lespri sou li. Mwen menm, moun Bondye voye nan lachè a, mwen vini, mwen manje, mwen bwè. Yo di: 'Gade yon nonm, se manje ak bwè ase li konnen. Se zanmi pèseptè kontribisyon ak moun k ap fè sa ki mal li ye.' Men tou, lè nou wè rezilta sa Bondye fè, nou rekonèt se li menm, nan bon konprann li, ki gen rezon. Lè sa a, Jezi pran fè moun lavil kote l te fè pifò mirak yo repwòch, paske yo pa t tounen vin jwenn Bondye. Li di yo: Malè pou nou, moun lavil Korazen! Malè pou nou, moun lavil Betsayida! Paske, si mirak ki fèt nan mitan nou yo, se nan mitan lavil Tir ak lavil Sidon yo te fèt, gen lontan moun sa yo ta mete rad sak sou yo, yo ta kouvri kò yo ak sann dife pou fè wè yo vle tounen vin jwenn Bondye. Se poutèt sa m ap di nou, jou jijman an, y a pini nou pi rèd pase moun lavil Tir ak moun lavil Sidon yo. Nou menm tou, moun lavil Kapènawòm, nou ta vle yo leve nou anlè jouk nan syèl la. Enben, y a desann nou jouk anba kote mò yo ye a. Paske, Ti mirak ki fèt nan mitan nou yo, se nan mitan lavil Sodòm yo te fèt, li ta la jouk jounen jodi a. Se poutèt sa m ap di nou, jou jijman an, y a pini nou pi rèd pase moun lavil Sodòm yo. Lè sa a, Jezi di, O Papa, ou menm ki mèt syèl la ak tè a, mwen di ou mèsi anpil daprè bagay ou te kache nan je gwo save ak moun lespri yo, ou devwale yo bay tipiti yo. Wi, Papa mwen, sa pase konsa paske se konsa ou te vle li. Papa m remèt mwen tout bagay. Pèsonn pa konn kilès moun Pitit la ye, esepte Papa a. Konsa tou, pèsonn pa konn kilès moun Papa a ye, esepte Pitit la ak moun Pitit la vle fè konnen li. Vini jwenn mwen, nou tout ki bouke, nou tout ki anba chay, m a soulaje nou. Pran jouk mwen, mete l sou zepòl nou. Pran leson nan men mwen, paske mwen dou, mwen toujou soumèt mwen toutbon devan Bondye. Konsa, n a viv ak kè poze. Paske, jouk m ap ba nou an fasil pou pote, chay m ap ba nou an pa lou. Annou priye. Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou p ap janm sispann glorifye w. Ou se Wa dè wa, ou se Senyè dè senyè. Nou di ou mèsi pou lavi, nou di ou mèsi pou jan ou pran swen nou. Nou mande ou padon pou peche nou yo, nou mande ou padon pou sa nou fè w ki mal. Nou mande w tanpri, chè Senyè, ba nou fòs avèk kouraj pou nou kapab suiv pawòl ou. Nou di ou mèsi paske ou te ba nou posiblite pou nou te kapab li pawòl ou. E se toujou yon privilèj pou nou. Nou di ou, tanpri Senyè, genyen pitye pou nou, genyen pitye pou frè n avèk sè nou yo. Nou remèt jounen an nan men w, nou remèt lavi nou nan men w, tout sa nou ye nan men w, nou mande w tanpri, akonpanye nou. O non de Jezi ke nou priye w. Amèn.